Gen moun ki pa ka ansent, se pwoblèm yo genyen. Konsa tou gen moun ki pa ka ansent, yo manke fè bagay. E anplis, lè w fè bagay ou bezwen ansent, ou ouvè pye w byen laj. Ou ouvè pye w byen laj epi lè nèg la fin. Maggi, la pa gen silikòn non, no, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Byen kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, yo adikte m rele metrèz epi m pale fò aplike. Original, ou pa ka gen vibe pase mwen. Original. Bonjour, bonswa, jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a ki sa l ye? Mwen pote yon ti konsèy pou fi ki bezwen ansent, ki pa ka ansent. Mwen pa yon doktè, m pa yon enfimyè, men m ka pote yon ti konsèy pou nou. N'est-ce pas? Paske mwen se yon fi. Gen moun ki pa ka ansent vrèman vre, yo gen pwoblèm, yo gen pwoblèm ovilasyon, yo ka gen pwoblèm nan matris yo, whatever. Men konsa tou gen ki pa gen pwoblèm, yo just manke fè sa nou rele bagay lan. E anplis, bagay gen yon teknik ladan l. Lè w ap fè bagay, e sitou si w bezwen ansent, mete w relax, mete kò w, kòman si m te ka di sa? Just cool. Epi, lè nèg la pral fini, e ouvè lekò, ouvè lekò pou spèm nan ka antre, pou l ka sikile nan venn nou, pou l ka antre nan, kòman yo di sa, nan matris nou. Ok, mes amours? E, anplis, fè bagay souvan. Fè bagay souvan, paske nou konnen lè ou bezwen. So, nou konnen lè nou bezwen yon bagay, nou pèsiste, sa vle di nou frape kif, kif. So, fè bagay souvan. Se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye si w te renmen ti videyo a, si w te enjoy ti videyo a, pataje li, like, epi kite yon kòmantè pou mwen. So, à la prochaine pou yon lòt videyo. Pou yon lòt videyo. Ok, mes amours.